Guys, mezanmi, kòman nou ye? Nou anfòm. Je suis en route pour l'église ce matin. M pa konnen, men m si chwazi ale legliz pou al adore Bondye. Mwen pase pou m salye w e an menm tan tou pou m di w ale legliz pou al adore Bondye san fen, paske se li menm sèlman nou ka bay glwa, nou menm sèlman nou ka adore. Mezanmi, mwen pase pou m di w ke nan Bondye gen gras, nan Bondye gen lavi, gen sajès, gen lanmou nan gras Bondye. So, m ka pase pou m salye nou, pou m mande kòman nou ye, pou m mande nou kòman nou kòmanse avèk 2021 an. Mwen rete kwè Bondye ap pwoteje nou pou fè nou pase yon trè bòn ane sou pwoteksyon divin, mezanmi. So, pa bliye pase abòne avèk chanèl mwen an, like, pataje e kite yon kòmantè pou mwen pou ale legliz ce matin. Mwen nan wout pou m ale legliz, men ou menm, m pa konnen kisa ou chwazi fè pou Bondye. Mwen nan wout pou mwen al adore Bondye maten an. Guys, pa neglije sèvi Bondye, li trè difisil, se vre, men nou konnen viktwa final la se pou lè kretyen, se pou moun k ap sèvi Bondye, se pou nou viktwa final la ye. Pa regrèt ale legliz pou adore Bondye fidèlman, pou adore Bondye sensèman, paske se lakay li sèlman nou ka jwenn gras. Tout priyorite, guys, pa bliye mezanmi, se yon bon dimanch e bòn adorasyon. Ke Bondye beni nou.